prè pou ke m gen de zanmi k ap met lajan pou n parye tout sa nou genyen ke n ap trete moun yo avan. Men vrèman avan medikaman Gizo di Madagascar la. E m ap mande gouvènman ban nou, dènyèman nou t ap fè yon entèvansyon dan laprès nou te di gouvèneman ban nou 100 moun ki fè kowona n ap trete l nan 5 jou. Kounye a n ap di yo, prèv a lapui, ban nou tout moun ki fè kowona nèt, tout moun ki fè kowona n ap trete yo nan 5 jou. Osi senpl ke sa, e m pa bezwen di plis ke sa, piske m pa di nou medikaman bon, se popilasyon an k kòmanse temwanye, e si nou toujou doute de medikaman, ban nou tout moun ki fè kowona, n ap trete yo nan 5 jou, osi senpl ke sa. An dènye lye, m ap di nou de bagay, m gen de eksperyans ase doulourez ke m gen dwa pa ka pataje, men m ap di yon sèl. Il est bruit ke yo pral eseye jwenn, al achte yon kit de medikaman nou, pou yo anpwazone l, pou yo touye yon moun sou kont nou, pou senpleman nou ka fèmen bouch nou, senpleman pou nou sispann pwodui medikaman. Yo pral eseye anpwazone yon boutèy de medikaman pa nou, ke yo pral achte, pou yo touye yon moun sou kont nou. E sou sa, m ap di yon lòt bagay ankò. Yo mèt ban nou tout moun ki fè kowona nèt, pa ba yo anyen, pa foure anyen nan gòj yo, sa yo rele pou yo fè respirasyon atifisyèl, de bagay konsa, sa k rele vantilatè a. Piske eksperyans montre ke blan an li menm ki fè afè l, sou chak 10 moun ke yo mete nan respirasyon atifisyèl la, nan vantilatè sa, 9 mouri, yon sèl moun ki chape. Pa foure bagay sa nan gòj yo, pa ba yo sa nou rele azitwomisin, klokin, pa ba yo anyen ankò, ban nou, ba yo medikaman pa nou an sèlman. E si gen youn ki mouri ladan l, e sou kont nou. Si gen youn ki mouri ladan l, se sou kont nou. Pa al eseye anpwazonnen moun sou kont nou, paske nou menm, nou deside ke pawòl nou tande k ap pale, ke yo pral pare pou yo antere 1500 moun pa jou a, pa gen sa pyès nan peyi Papa Desalin nan, paske avèk Ayiti tou nèf, avèk nos phytothérapeutes, avèk nos médecins, avèk tankou doktè Loudy Guilloto Sheika, pa gen bagay konsa pyès, p ap gen 1500 moun ki pral mouri ann Ayiti. Si gouvènman an ta pare pou l antere 1500 moun, nou menm nou pare pou nou rebay lavi a 1500 moun. Nou pare nou menm pou nou bay lavi a 1500 moun. Se sa l ye. Si se pou sa ki fè yo pral eseye touye moun sou kont nou, si se pou sa ki fè yo pral eseye anpwazonnen moun sou kont nou, yo mèt al eseye fè l, men omwen l'histoire et le peuple haïtien va retenir que nou te de bonne foi, nou fè sa Leta te dwe fè a, reyini fitoterapet, medsen fèy yo, mete yo ansanm ak medsen ki etidye lasyans yo pou nou jwenn rezilta ke nou te dwe jwenn nan, ki se Ayiti, ki jodi a gen remèd kowona e nou di l wo e fò e nou di l aprè moun ki sot temwanye la yo. Nou gen remèd kowona. Si gouvènman an pa vle di lemond sa, nou menm n ap di lemond sa, pasyan ki geri yo pral kontinye di lemond sa, e m sèten de moun anndan popilasyon an ki jwenn entèvyou sa ke jounalis yo ap ban nou, kapab ale pran entèvyou an, pataje l, monte sou chanèl Ayiti tou nèf, an kreyòl, hein, Ayiti tou nèf, like videyo a, abone a chanèl la e pataje videyo a pou lemond tande ke Ayiti gen remèd pou kowonaviris. Sela di, si Ayisyen kontinye ap mouri apati de kowonaviris, se pa Ayiti tou nèf, paske nou gen remèd la e moun ki geri yo kòmanse temwanye sa. N ap vin avèk nenpòt 500 temwanyaj toujou pou ke Ayiti fini pa leve eskanp figi l, leve debou kòm un seul homme pou n di lemond antye ke nou gen de valè. E valè nou yo, yo anndan.